Tout zanmi nou yo kòman nou ye? Se zanmi nou TH Tube ki antre lakay ou ki pote videyo pou ou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Ebyen deja nou di byenveni sou chanèl sa a ki se chanèl pa w la. Ebyen zanmi pa w yo ki avèk ou. Ebyen jodi a n ap prezante w yon medikaman ke n ap di w ou ka fè ki vrèman ki vrèman bon. Yon medikaman spesyal ki vrèman natirèl. Lè nou pale de medikaman, li pa sèlman konprime. Li pa sèlman yon bagay kòmsi ou ka voye nan bouch ou, oubyen li pa sèlman yon grenn. Non, enben medikaman an, plis ke ou konn wè grenn nan, men grenn nan se a baz de fèy ke yo fè l. Se sa k fè nou pale de medikaman paske l ap fè yon tretman natirèl pou ou nan lavi w. Nou pote l pou ou, nou p ap tade pou nou di w kisa ke li ye. Ebyen li pa lòt ke fèy maskriti mov avèk fèy papay, fèy mango fil. Ebyen ki vrèman vrèman bon pou ou e l ap vrèman bon pou ou menm pou mari w tou. Ou menm ki gade ou wè ou gen yon enfeksyon sou ou aprè ou fin fè yon timoun. E vre doktè te ba w medikaman pou te bwè ebyen pou kont enfeksyon lè w fin fè timoun nan. Enfeksyon pa sèlman lè ou wè ou gen movèz odè non. Ebyen enfeksyon an se lè ou wè ou retire yon kilòt sou ou tou. Ebyen lè nou pale de enfeksyon dabò n ap pale de vajinal lan. Ebyen zanmi m yo lè w retire yon kilòt sou ou gade w wè kilòt la mouye, lè kilòt la mouye gen moun nòmalman ki tou gen yon pèt natirèl nan kò yo. Gen moun se konsa tou natirèl kèlkeswa kote l ale l fè yon egzamen yo di w wi egzamen an nòmal li pa gen anyen men li toujou gen yon ti dlo ke l ap bay. Gen moun tou, pèt sa ke moun nan genyen an, ebyen se enfeksyon an ki pèmèt sa. Lè w gade wè w fin fè yon timoun epi w gade w wè pèt sa li parèt nan kilòt ou e w pat konn genyen l avan, ebyen se yon enfeksyon ke li ye. Kijan w ka trete enfeksyon sa ki ap vrèman vrèman bon pou ou? Enfeksyon zanmi m pa trete sèlman deyò, enfeksyon trete andedan tou. Imedyatman ke w ap pran yon remèd pou anndan w, ou sipoze trete deyò a. Imedyatman ke w ap pran remèd pou deyò ou sipoze trete anndan an pou Kòmsi pou konnen ou safe. Ou menm ankò ki gade pa sèlman lè w fin fè pitit, ou gen yon nèg. Kòmsi nèg lan li menm li pa twò pwòp. Lè nou pale de twò pwòp, nèg la li menm li toujou ap pran swen bouch li, li pran swen vizaj li epi li pa pran swen peni l. E peni an li menm ki se yon bagay ki vrèman vrèman enpòtan, prefere tout pati nan kò yon moun pa pwòp men peni w bouboun ou li pwòp. Toujou met sure ke lè w al pipi pou toujou bat si w pa gon sèvyèt pou w lave peni w oubyen pou lave bouboun ou pou pase dlo ladann ki ap vrèman bon pou ou paske lè w retire sant pipi a l ap vrèman vrèman bon l ap vin pèmèt bouboun ou gen yon lòt sant ki vrèman bon ki pa yon sant dezagreyab e peni w tou li pa p yon sant ki dezagreyab. Ebyen lè w jwenn yon gason konsa li menm Ou wè gason an, se pwoblèm sa ke gason an genyen, enben nòmalman ou menm ki fi sa ou riske a gen enfeksyon de tanzantan. Sitou gen anpil moun tou ki pa janm rann kont, peni gason souvan pi sal ke bouboun yon fi. Yon bouboun yon fi pi pwòp ke peni yon gason, pou ki rezon? Se paske fi an li menm, a chak fwa ke l al nan relasyon, bouboun li lave, a chak fwa ke li mete dlo nan bouboun li lave tou. Ebyen, ou menm gason an, ki pa janm met sure ke pou w lave grenn ou, pou toujou pwòpte grenn ou, sitou ke si w se yon moun ki genyen sa ki rele kwòk, sa ki yo rele bèk la tou. Sa nou tande ki bay fi, souvan gen fi ki toujou ap gen vant fè mal, yon gason ki genyen bèk ki pa pwòp toujou rann pou fi sa gen vant fè mal li menm de tanzantan. Se yon bagay ki vrèman natirèl ke li ye. Se pa yon bagay ke nou envante, se yon bagay ke lamedsin rekonèt, yon gason ki pa pwòpte devan l ase ap transmèt yon enfeksyon bay fi a, konsa fi a li menm, li ka koute l trè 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 chè. Ebyen kisa nou vle di par la? Nou vin pale w de fèy maskriti a, nou pale w de ou menm ki ap fonksyone avèk yon nèg ki gen plizyè fanm, yon nèg ki pa pwòpte devan l byen, yon nèg ankò kòmsi ki nan chen, ki nan chat avèk yon moun ki fin fè yon pitit. Nou vin pale w de sa yo. Ou wè tout kritè nou vin pale w? Ebyen, fèy maskriti a avèk fèy papay la, avèk fèy mango filan ki se yon bon, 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 bon bagay pou ou menm, ou menm ki fin fè pitit lan, aprè w fin pran remèd doktè a, mwen konseye w pran de tizann. Tizann nan li pa lòt ke ekòs mango fil. Gen moun lè yo pa jwenn ekòs mango fil la, yo fonksyone avèk ekòs mango fransi ki pa yon pwoblèm, ki pa yon pwoblèm pou sa. Ebyen zanmi m yo, ekòs bwa dòm bon tou pou mete bouyi pou fè yon tizann. Paske se pa tout moun k ap jwenn granmoun pou chache remèd pou yo lè yo fin fè yon timoun. Ou menm tou ki gade ou wè ou pa gen granmoun ki pou fè sa pou ou, ebyen ou prale nan mache oubyen nan makèt w ap jwenn ti bonm, ebyen w ap pran ti bonm avèk fèy. w ap pran ti bonm avèk fèy twonpèt. Lè w pran yo, kalbas kouran w ap bezwen yo avèk fèy pwa kongo. Ebyen w ap pran yo, w ap fè yon te, w ap bwè. Lè w fin bwè, pa bliye ke w ap bezwen fèy maskriti a, w ap bezwen fèy papay la, e w ap bezwen fèy, e, e, w ap bezwen fèy mango fil lan. W ap mete yo bouyi, lè w fin mete yo bouyi, moman ke w ap bwè te sa ou fè avèk ti bonm, twonpèt, kalbas kouran, epi pwa kongo a, fèy sa yo, lè m pale de pwa kongo a, fèy yo, wi m ap pale w, ebyen w ap pran sa yo lè w leve le maten, byen tyèd, byen tyèd, sa vle di w ap mete l antre de, ou p ap fè l twò cho ni twò frèt. W ap pran li, w ap mete l nan yon vaz oubyen yon bokit, w ap chita sou li pou pran yon ti vapè. Aprè w fin pran ti vapè sa a, w ap gade w ap santi gon ti dlo ki vrèman fre ki soti nan bouboun ou. Aprè ti dlo sa a li menm li fin soti oubyen si ke li pa fre, w ap santi dlo a lè l ap soti se menm jan lè ou gen règ ou. L ap soti nan bouboun ou. Lè l fin soti, ebyen menm dlo sa a ke ou te pran ou chita sou li a, w ap gen yon lòt nan yon po, avèk fèy la ladann w ap pran fèy la w ap vide. Pandan w chita sou vaz la, w ap tanponnen bouboun ou, epi pandan w ap tanponnen bouboun ou, w ap byen lave bouboun nan. Lè w fin byen lave bouboun sa cheri m yo, aprè yonn ou de semèn, se pou lè mari w ap rantre nan kay la, pou l ap frape, e lè l frape, lè pòt la ap ouvri, ou konnen gen pòt ki fèzè, se menm jan lè w sou yon kabann, epi w ap fè de mouvman ekstra ekstraòdinè, pou kabann nan li menm pou l ap di w non pa fè l sa desann. Ebyen se konsa nèg la li menm l ap santi lè w ap Jan nou di w lè w ap ouvè pòt la, se pòt la fè krip krap, krip krap, krip krap, krip krap, jiskaske li ouvè. Si gen granmoun la, l ap menm tande bri k ap fèt la. Se tout sa ke nou te pote pou ou. Pataje videyo sa a, like, abòne, kòmante. Pa koute kote lè yo di w, wi w al nan peyi blan, ou pa pran fèy. Pa bliye se Ayisyen w ye, kenbe koutim ou tande zanmi m. Kenbe koutim ou paske pou ka fè gason fè tenten. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.